Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M swete nou anfòm, sa va depann de kote w ap gade videyo sa. Jodi a, m vini reprezante nou ankò aplikasyon sa ki se Express Recharge. Kisa ki Express Recharge? Anpil moun ta poze m kesyon an, ebyen jodi a m vin avèk repons la pou nou. Express Recharge se yon aplikasyon telekominikasyon kote ou kapab itilize l pou w voye minit oubyen fè apèl entènasyonal nan kenpòt peyi. Konsa tou, ou kapab itilize aplikasyon Express Recharge lan pou peye bil e vann minit an gwo e an detay epi jenere pwofi nan nenpòt peyi ou ye a. E anplis, avèk Pinless, se yonn nan pi bon opsyon Express Recharge ofri w pou w kapab fè apèl entènasyonal nan kenpòt peyi ou ye nan mond lan. Kounye a, ou menm ki ta renmen fè pati fanmi Express Recharge nan vann minit an gwo e an detay, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ki se +56 9 52 19 40 95. Oubyen pase nan lokal la dirèkteman nan lokal 24 25 Santiago de Chile, Parcelle 902. Wa di m pa di w sa, Express Recharge se pi meyè fason ou kapab satisfè fanmi w ak zanmi w nan zafè voye minit e fè apèl entènasyonal. Hello!